Jodi a kanmenm, li te mèt se jounen an pou m fè kanpe la fò m jwenn ak bon grenn sa. Paske se nan men m pou l ye. Hey! Bonjou vwazen, kòman w ye? Mwen anfòm wi vwazin, e ou kòman w ye? M trè byen wi. Ok, ok. M sezi wè w deyò wi, m konnen w pa konn deyò fasil. Ou konn la, m toujou ap veye w. Oh! Mwen menm pou ap veye. Wi, sa fè kèk tan m ap veye w. Kòm ou pa gen tan, ou pa ka di ou pa konn wè m tou. Non, m pa gen tan. M pa vrèman. Ou pa gen tan men m toujou ap veye w paske ou konnen w atire m anpil. Atire w? Wi. Kòman sa? Ok, kite ou pa gen madanm? Bon. M pa ka di m gen madanm paske m poko marye men. Ou pa gen moun nan vi w? Bagay yo anpil. Ebyen si w pa gen m la wi. M la. Si w ap chèche yon bon, m la ou ka pran. Ou renmen m? Ou atire m anpil vwazen. Tèt chaje. Pa ka di tèt chaje, ou pa gen okenn chay sou tèt ou. Epi w di m ou renmen m tou. Bon! Pou di w m renmen w, m te ka di sa kounya. Men m s on nèg ki vrèman pa fasil. Konn tande pa fasil, m pa fasil menm. Premyèman pou m ta renmen avè w, m gen kèlke ti kesyon m ap poze w. Si toutfwa yo pozitif, vas-y. Èske ou se yon fi ki abitye vwayaje deja? Non, m poko vwayaje. Ou pa gen machin tou non? Non, m pa gen machin. Èske ou pa... Ou se yon atis, non? Oh, poukisa tout kesyon sa yo? Nan renmen pa bezwen tout bagay sa yo. Depi se kè m ki deside, depi kè m renmen w, lòt bagay yo pa konte, e lanmou an pou konte. A e kè pa w ki deside, kè pa m nan sa l deside yo l di l deja. Kè pa w deside. Hey! Ki vle di, pou valè moun ki gen machin ki posede viza, valè moun derefize, tèlman m avè w, m ap tann ou fò m rive sou ou jodi a m devan w ap poze tout kesyon. Ok, ou menm, ou refize moun ki gen viza, e pa vre? Mwen menm m bezwen yon moun ki gen yon rezidans. Ou pa kapab. Ou pa kapab. Non, m pa gen lajan sa pou m achte w. Fè sa, wè, n a pale.